Aktivite jodi a nan Biwo Teknoloji se autour de la danse. E nou pwofite pandan ki gen festival Pap Pap, festival de danse contemporaine ke la chorégraphe danseuse haïtienne qui vit au Mali, Ketty Noël, qui partage sa vie entre le Mali et la France, ap vin fè isit an Ayiti. E nou menm antanke Biwo Nasyonal Etnoloji qui s'occupe des traditions populaires, le Bureau National Ethnologique qui s'occupe de tout sa yo rele, de la culture haïtienne dans toutes ses composantes, toutes les valeurs ethnologiques, anthropologiques, archéologiques d'Haïti, nou te jije enpòtan pou nou te resevwa yon pati nan festival sa ki se yon débat autour de la danse. Quelle danse pour Haïti? Ki se kesyonman tout dans, tout travay biwo etnoloji a. Nou te kesyone kesyon abiye, nou te kesyone la gastronomie anthropologique en Haïti, nou te valè sa yo enpòtan. E jodi a se kesyone dans lan. Èske, quelle danse pour Haïti? E jodi, e tout sa se de kesyon, se de kesyonman autour du développement d'Haïti, autour de l'évolution culturelle de l'être haïtien. Se pou sa, jodi a, antanke laboratwa syans pèp la, nou te twouve l enpòtan pou nou resevwa etranje ki vini nan festival sa a, etidyan ayisyen, dansè ayisyen, koregraf, lekòl de dans, twoup ki vini pou vin pale ki dans, ki jan yo wè dans nan jodi an Ayiti. E depi w poze kesyon ki jan w wè dans Ayiti, se kòmsi nou wè ki jan Ayiti ye, wi nou di tou. Ayiti, se yon pèp ki danse, se yon pèp ki danse tous les jours, à travers les tambours, à travers la musique, atravè mizè l, atravè kè kontan l, atravè dezawa li. Ayiti se yon pèp k ap danse, jan l pale se yon pèp k ap danse. Diferan fòm daksan ki gen nan peyi a, se diferan jan Ayisyen danse. Le fè se aprann chita ansanm, deside pou nou di sosyete sa a, li lè li tan, se pa travay yon gouvèneman, se pa travay yon fonksyonè deta, men se travay tout Ayisyen, tout un chacun. Pou di ann chita, pou n aksepte chak grenn moun nan leur différence, le respect du droit à la différence. Tan ke nou pa pase nan stad sa a, nou pa ka rive nan stad de développement et d'évolution culturelle. Festival Pap Pap Port-au-Prince Art Performance, Port-au-Prince Art Performance, Port-au-Prince Art Rôle. Nou konn sa m rele pèfòmans lan, se wòl, wi, nou te konn jwe lontan ke m rele pèfòmans lan. Paske m konsevwa festival la tankou wòl ke nou te konn ap jwe nan dèyè lakay, nan ti bout lakou, nan ti devan pòt, nan lakou lekòl. Donk, se jwèt la ke m ap kontinye jwe, ke m vin pwopoze jwèt la pou Port-au-Prince, m vin pwopoze l pou Ayiti, paske li pase Pòtoprens jodi a, men li ka pase ayè tou, li ka pase Jakmèl, li ka pase Côte-de-Fer, li ka pase Okay, li ka pase tout kote. Nou tèlman ouvè, nou tèlman miltip, nou tèlman divèsifye, nou tèlman rich, ke li pa te ka sèlman yon pwojè de dans, li yon pwojè ki pou louvri pou tout fòm. Je dirais plutôt traditionnel que folklorique, parce que j'ai un petit problème avec le mot folklore, mais on va dire folklore, parce que le mot folklore, je pense, en Haïti, dépasse seulement le folklore exotique, il englobe beaucoup plus de choses. Donc du coup, toutes les danses devraient se retrouver pour questionner les espaces, interroger les espaces de diffusion des spectacles, de création. Qu'est-ce qui fait la créativité actuelle, la créativité d'aujourd'hui, et aussi, par la même occasion, comment renourrir la danse haïtienne.